M ap salye chak grenn pitit mwen yo. Oubyen m gen pa devan nou tout ki la. Nan non Lafrik Ginen, pa pouvwa nanm tèt ensipitasyon, m salye nou. M ap di a chak tchovi m yo, chak pitit frè mwen yo, menm si m fin fè nou, nou toujou twouve m pi ba, men m p ap janm dekouraje. M pa janm gen ankenn entansyon pou m fè kèlkeswa pitit frè mwen m fè ki mal. Men m toujou admèt a tout sa yo fè m ki mal, m toujou pran le bwa. E menm si jodi a m konnen sitiyasyon an pa bon pou mwen, li pa bon pou anpil nan nou tou, Ayisyen k ap viv, gen moun ki nan kouri, gen moun ki gen anpil pwoblèm, gen moun ki pa ka manje. Men m prè pou m montre nou konn kijan pou n pirifye tèt nou. M konnen n pa gen kòb pou n ban mwen. M se Anperè Katchapika, 37 43 43 32, 32 01 91 57. Mon cash la se 37 509 509 37 43 43 32. Natcash la se 509 32 01 91 57. Daniel Georges Paul Anderson, 32 01 91 57. Katchapika pa monte. Men kijan w ap montre nou. Wè bèy sa fè l. Ou ka fè bèy sa yon jou lendi, ou ka fè l yon jou mèkredi oubyen yon jou vandredi. W ap mete l dòmi nan seren, kou w leve nan maten, avan w pral la mwen ou bèy. Wè, sa e sèl, sa e jiwòf, sa e sitwon, sa e pwav e jiwòf, ou wè l? Wè gen bèl afè. Achte wonm, achte yon wonm. Si w pa ka achte yon gwo wonm, achte yon ti wonm. Achte diven w, achte kleren, achte balèn, ou wè l. M ap travay pou nou. Pandan m ap montre nou kijan pou n fè maji. M konnen gen 95 pousan nan nou ki pa renmen m. Paske, jodi a m vle pale avèk nou menm, anpil nan manbo a ougan. Le pli souvan, nou toujou bezwen minimize kapasite ougan makout yo. M vle fè tout ougan asogwe, tout manbo asogwe konnen ougan makout gen wòl li sou tè sa. Yon moun ki kwafe pa yon anperè, se yon moun ki kwafe pa yon bitasyon. Se yon moun ki gen yon don nan bitasyon lakay li ki reklame l. Don sa ki reklame l lan, li reklame l pou l travay, menm jan gran gran papa l te konn travay oubyen gran grann li te konn travay. Se pa tout moun ki ka gen espri manifeste sou li. Gen moun lè l ap travay, li pa bezwen espri pou l travay. Gen moun ki travay tèt klè. Men sa l ap fè a, l konn sa l ap fè a. Le pli souvan, nan rit asogwe a, yo toujou itilize moun sa yo kòm malfektè. Men se pa malfektè yo ye, yo gon pouvwa anplis sou yo pi fò pase w, egare. Aprann de sa. Kisa ki maji? Maji se konesans. Maji se konn, konprann, aprann. Lè w admèt yon moun pi fò pase w, ou aprann de moun nan. Ou pral kapab travay pi byen pase l. Men depi w ap viv an egoyisite, ou p ap janm fè yon gwo ougan, ou p ap janm fè yon gwo manbo. Lè w gen kòb nan pòch ou, fò w toujou eseye travay pou tèt ou, pa tann lè w gen kliyan. Se fyète ougan makout yo. Ougan makout yo toujou sou mare pwen règleman, nou toujou sou fè pwen. Moun asogo yo, e pa anpil nan yo ki konn fè pwen, konn mare pwen. Men, pou konn mare pwen, fòk ou gon espri nan bitasyon ki reklame w. Fòk ou gon dyab nan bitasyon ki reklame w. Fòk ou gon grann nan bitasyon ki reklame w. M pral montre nou kijan pou n fè pwen sa. Sa se beny pirifikasyon. Beny sa wè lè w fin fè l, 2026, avan 2026, fò w gentan ka fè pi piti 50 mil dola. Byen. Tande byen. Bon, lè li m poko dòmi, li pral 1 è. Fòk travay. Travay se pou nou. Map travay pou tèt mwen tou, paske m bezwen lajan. Lè m grangou kote m fremi lajan nan pòch mwen, tout moun ap gade m. Se sa ki rele w anperè, fò w toujou gen kòb nan pòch ou. Pou m gen kòb nan pòch mwen, fò m travay pou m fè kòb. Èske si m rete, m pa pirifye tèt mwen, m pa retire giyon sou mwen, pou m antre chans sou mwen. Ki m pral fè jwenn moun dakò ban m kòb. M al egare. M pral pale a ti jèn nan tou. Sa vle konprann, ya konprann. Wè, Sen Jan Batis, jodi a la, m konnen m pral pale avè w. Ok, wè, m pral prezante boutèy wiski a, li pa yon gwo wiski, men Sen Jan Batis ap resevwa l nan non Sen Nikola, Papa Marasa, Marasa 1, Marasa 2, jodi a m mande w fòs, m mande w limyè. Nan non Sen Pyè, Sen Pòl, ki pou ouvè tout pòt pou mwen. Atimon Legba, Legba Azawo, mèt kafou, mèt gran chemen, m mande w gras ak mizèrikòd. M ap entèpele Sen Jan Batis, Ti Jan Danton, Jan Boukan, Jan Loran, Èzili Bouran, Èzili Magren, Espri vivan devan. Desann pou vin pale avè m, mande m gras ak mizèrikòd. M pèdi twòp bagay anndan kay la. Mete lajan l disparèt, mete penti l disparèt, tout sa m mete yo vòlè l, m pa konn kiyès k ap pran l. Men Sen Jan Batis, Jan Danton, Marinèt pye chèch, dam se objè sekou. Sè de pwa koze zaka zaka koze zaka mete gras. Sen Jan Batis ou pa gen, epi ti Jan ou pa gen, jan fè monte kokoye a. Oh, ti Jan, oh, ti Jan ou pa gen, epi Sen Jan ou pa, jan fè monte. Sa ki pral fèt. M ap rele Sen Jan Batis nan djòl. Wiski nan non bitasyon Magat Kale. Nan non bitasyon Tomalika, sa wo, anj gadyen li a ye. Jete 3 kou. Kivèt la. Sa Magat Kale. Tomalika. Ok. Ok. Nou vide wonm nan kivèt, wiski nan kivèt la. Nou pral vide tabak nan bèy la. Ou konn poukisa tabak bon? Tabak bon pou anpil bagay timoun. Lè w gen tabak, malfektè pa ka jwe nan jwèt ou. Malfektè pa ka jwe nan jwèt ou paske gen tande w pral tande malfektè vin jwe nan jwèt ou. Malfektè ap vin fè tenten ankò. Vwala. Chofe moman ti jan danton. Jan ap chofe pran bagay la. Èske yo vide Chofe bagay la. Kite pou chofe. Kite pou chofe, la w ap pale a espri. Mèt 7 bon lwil nan men, 7 bon lwil, 7 bon lwil nan koko l. Ok, wonm nan pral, wè la m pral resevwa jeneral Bosou. Ay wonm nan, se konsa maji a fèt. Nou pa di nou pi bon, nou pa di n pi fò. Men sèlman, fò w konn regleman pou fè regleman. Fò w gen don pou fè don. Paske m ap di nou gen don, Ginen mache a don, ok. Dyab rete dyab. Don rete don, Ginen rete Ginen, dyab rete dyab. M vle nou konprann sans sa m di nou an. Gen moun ki gen don tou natirèl pou l travay. Ou ka achte yon gwo boutèy wonm, si w pa vle ou ka achte yon ti piti, wè. Wonm Babankou. M pa fè reklam pou Babankou, men Babankou pa peye m pou sa non. Men kòm nou menm se travay n ap travay, si wonm Babankou gen volonte, y a fè apèl avè nou. Fao, di sa ki fè nou byen, ba yo lavi pou mwen. Di sa ki fè nou mal, padone yo souple. Ogou bebe, Fao Zili bon, Zili mafyann. Jeneral Kadja Bosso, Bosso 3 kòn, Bosso 7 kòn. Mande gras a mizèrikòd, gras a delivrans, entèsede pou mwen, Jeneral Bosso, Senyè Bati, Jan Danton, Jan Boukan, Jan Louwan. Pa mande nan tèt Bati, Zili mafyann. Pa pouvwa manman Danton, Zili bouan. Mande pou ouvè tout pòt ki te fèmen pou mwen nan beny pirifikasyon sa m pral fè a. Ou travay avè m met nan men m. Lalwa difera yo. Nan men kiyès wa kite badi a la. Lè m rete mèt jeneral ogou feray. Di ogou bebe ba o. Di ogou bebe ba o. Sa ki fè nou byen. Ogou balendjo, ogou batagi, ogou feray. Pafwa nan tras bitasyon a kat kalen. Mèt ogou feray, bitasyon to malika. Sa delivrans. O jeneral papa ogou. Kivèt la. Jeneral ogou feray. Ogou feray. Kaka. Ogou feray mwen an. Al dife. O o. Beny lan k ap prepare la toujou wi. Beny lan. Beny lan. Wè. Beny lan wè. Wè. Wè sik la avèk vè a, nou pral fè dlo sikre pou ti jan pou n depoze bòbè la. Mete poud, mete poud. Mete poud, mete poud, mete poud. Ay travay la k ap fèt la. Ayè dlo lagòt tijou. Lakay manman Imakile. Lagòt tijou. Ayè dlo lagòt tijou. Nou pral vide l nan ben an. Nan non larèn manman Imakile. Menm jan lakay li chaje moun ak kòb k ap vini, se konsa nou resevwa tout kliyan, tout sa k sou lajan nan non Bondye ka pataje avè nou tou. Wè sa se bèl pirifikasyon la k ap prepare. Prepare. Ayè sik wouj ki nan vè a, nou pral fè dlo sikre a pou Sen Jan Batis k ap vòlè bagay nan kay la la. Nou pral adousi ti jan. Tout se dlo manman Imakile a k ap frape toujou wè. Sikre l la. Mete l la pou li. Vòlè l ap vòlè. Depoze l la wè. Depoze l la. Se m pa dòmi non. Ebyen la. Ben nan pral nan fera la deyò a. Ben nan fini. An pral depoze ben nan. Depoze ben nan kot feray. Pral anonse feray. Vin depoze ben nan. Al ba la ou pou feray.